Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Kèlkelanswa li te mèt se papa m ki se Jean Claude Pierre k ap viv Etazini, depi yo ta kenbe misye, se nan vann, se nan voye zam Ayiti, se nan voye dwòg ki pou fè sosyete nou genyen an la vin kowonpi, vin nan mal sa se arete l. Paske pa gen kesyon de fanatis, pa gen kesyon de moun pa, pa gen kesyon de favoritis, ni nepotis. Depi moun nan nan grap ji, moun nan nan koripsyon se arete l. Se arete l, se eskli l. Se eskli l, se arete l. Mèsi la. Jodi an, m ap bat bravo pou le Canada. Jodi an, lè w pran le ka yon peyi pa ka viv avèk ansanm de gang avèk vès andedan peyi an. Lè Kanada pran yon desizyon osi parèy konsa, nou di se pa sèl le Canada, se pa sèl Youri Latortue avèk tout Joseph Lambert. Gon pakèt lòt gang abiye avèk vès, jodi an fòk yo kòmanse lonje dwèt sou moun sa yo. E se pa sèl viza yo pou yo cancel, se kòmanse sezi byen yo anndan peyi an paske nèg sa yo fè popilasyon ayisyèn nan tò. Peyi Dayiti gen se son de nèg ki bay tèt yo bawon, ki toujou di yo se bawon. Men le pli souvan lè yo di yo e se yo ki bawon peyi an, tout negosyasyon k ap fèt o nivo de pouvwa se yo menm ki toujou fè l. Menm mesye sa yo se pitit blan yo ye, paske mesye sa yo se CIA yo ye, yo gen yon men kache dèyè yo y ap travay. Si jounen jodi an paran an vle kale pitit li, mwen menm mwen pa gen anyen revwa a sa, paske lè maryaj la t ap fèt mwen pa t la, e si gen divòs tou mwen pa bezwen vin nan divòs nèg sa yo. Sè ke m wè Kanada pran yon bòn desizyon. Sè ke depi yon moun li nan dwòg, li nan trafik imèn, se yon moun pou yo eskli nan sosyete a. Paske, lè w pran le ka, yon moun ki rete nan Gran Sid pa rapò avèk zam ilegal ki tèlman distribiye nan Matisan la, ou pa ka travèse. Yon moun k ap travèse pou al Mibalè, ou pa ka travèse Kwadèboukè, ou pa ka travèse la a pou ale Okap avèk Kanaran. Pandansetan, yon seri de nèg ki pase de prezantasyon nan Leta, se yo menm ki kontribiye nan distribiye zam nan katye popilè yo. N ap di ansanm de lòt peyi yo fè menm jan avèk le Kanada, kòmanse aji paske jodi a nèg sa yo fè nou envivab, yo rann nou envivab anndan peyi an, antanke nèg ki swadizan di yo pase nan tèt Leta, se zam, se zam yo pran yo lage nan men yon seri timoun nan tout katye popilè yo, tan pou yo ta peye lekòl, yo ta voye yo al aprann metye, men se zam yo mete nan men yo ap teworize yon popilasyon. N ap di ansanm de nèg sa yo, kòm Kanada kòmanse fè premye pa a, n ap di lòt peyi yo kòmanse rekontinye epi pou n arete nèg sa yo pou n mete yo nan prizon kote pou machin pa frape yo. Kòm ou ka konprann, n ap viv nan yon kriz miltidimansyonèl kòm kriz ayisyèn nan, e sè ke si gen moun ki konplis, ki koupab, fòk yo jele kont yo, fòk yo arete l. Mwen di s on bon travay okontrè. Men m pa nan kesyon de fanatis, gon kesyon de peyi ki pa ka tann. Nou gon peyi ki prè, ki an vwa de disparite sosyal, disparite ekonomik e disparite fizik. Imedyatman, moun yo, yo idantifyab, se tou nòmal pou yo jele kont yo, pou yo fè yo pa vwayaje. Paske vagabon sa yo, se yo menm ki konn ap sponsorize moun swadizan ki bandi, ki nan geto yo k ap fè moun mal. Kòman w ka konprann lakay mwen Matisan, chak jou m pase se kochon, se chyen k ap manje moun. Se ke nèg lidè politik sa yo, se yo menm ki konplis, se yo menm pou yo kòmanse atake, lè sa m wè se yon bon travay k ap fèt. Byen okontrè, se pa bloke yo pou pa vwayaje senpleman, se arete yo. Paske bloke pou pa vwayaje, nèg la pral di l gen Jeremi, li gen Jakmèl, li gen Okay, li gen Gonayiv. Sa pa fin solisyon a 100 pou 100. Solisyon depi yo gen bon prèv tanjib ke moun sa yo nan dwòg, moun sa yo nan zam, y ap fè trafik zam ilisit de zam, se y arete moun sa yo. E pa bliye, ban m di w yon bagay. Si yo kòmanse ap trase yon egzanp sou ansanm de nèg sa yo, jodi an, Ayiti gen pou l rale yon souf depi n kòmanse pran nèg sa yo. Paske nèg sa yo se vrè bwa legal la ki kontribiye nan ensekirite anndan peyi an, ki kontribiye nan kokayin, ki kontribiye nan dwòg anndan peyi an. Jodi an, yon peyi pa ka viv konsa. Menm an tan de gè, fòk tout timoun al lekòl. Men jodi an, moun sa yo fè popilasyon an pa ka voye pitit yo lekòl paske tout kote kidnaping ap fèt tribò e pa bò, moun ap mouri tribò e pa bò, machann yo pa ka vann anba lavil lan paske se yo menm ki tout bagay se yo menm. Jodi an nou menm n ap di popilasyon ayisyèn nan, n ap kòmanse bat bwavo paske nèg sa yo fè nou twòp mal, nèg sa yo gangsterize. geto yo, p ap fè nou pa ka viv nan peyi a. N ap di, kontinye tout lòt peyi yo, nèg sa yo, fò nou kòmanse arete yo pou nou mete yo yon kote pou machin pa frape yo. Èske nou panse y ap gen menm pwa politik yo pa rapò a sa k rive? Tankou èske n ka panse popilasyon an ta dwe revote yo, bay nèg sa yo manda ankò pou y al pran lapawòl nan non yo lè gen eleksyon? Jodi an ti gwoup oliga sa a, depi 86 a no jou, se yo menm k ap koupe rache. Jodi an fò lajenès emèje. Se konsa pou n kòmanse retire moun sa yo nan figi moun. Pase moun sa yo se de dechè de la sosyete ayisyèn, de kadav politik. Nou menm lajenès, nou kanpe pou n di nèg sa yo, yo pa, nou rejte yo nan sosyete an, paske moun sa yo fè nou twòp mal. Paske nou menm k al lekòl, nou menm k al aprann, nèg sa yo vini tout, jodi a se yo menm, demen se yo menm, depi 86 a no jou, se yo menm ki nan pouvwa, k ap rache, k ap koupe. Nou menm k al lekòl lan, yo mete nou nan yon kwen, yo ban nou, yo ban nou yon kèp kleren, yon grenn sigarèt, se sa ki avni nou. Pandansetan nou pa ka manje, nou pa ka peye kay, epi yo menm pitit yo lekòl aletranje, y ap fè tout bagay. Nou menm nou di, ti gwoup oligachi sa a, n ap batay kont yo, paske nou menm nou di fòk lajenès emèje andedan peyi a. Jodi an, kisa k ap fèt? Jodi an, nou vle pale de peyi an. Nou vle pou n sove Ayiti cheri nou an ki rive nan yon faz kote peyi Dayiti ap plonje nan lanmè, nou pa konnen si l ap jwenn avèk mèt agri oubyen si l pral retwouve ansanm avèk lasirèn oubyen si l pral jwenn simi an dezo. Pèp ayisyen, an nou tout kale je nou. Si sa k ap pase nan peyi an la jodi an, tout moun rete de bwa kwaze, pa gen yon moun ki di anyen, n ap pèdi fyète peyi Dayiti e n ap pèdi dinite drapo nou an. Ameriken avèk Kanada ap fè tantativ pou yo moutre ke yo vle fè yon travay. Ki travay yo vle fè? Yo vle moutre pèp ayisyen an yo sansib pou nou, ke yo pa sansib pou nou vre. Si Lèzetazini ak Kanada te sansib pou Ayiti, yo t ap devlope peyi Dayiti menm jan yo devlope Pòtoriko. Yo pa bezwen Ayiti pou devlope. Mesye, ann fè peyi. Mesye, ann chita pou nou fè yon dyalòg nasyonal pou nou kapab rekonstwi peyi Dayiti. Anndan peyi Dayiti gen yon pakèt bann richès ladan l. Richès sa yo ki genyen, se menm nèg sa yo ki itilize yo, se menm blan sa yo, Ameriken, Kanada, Lafrans ki itilize richès peyi nou yo, jounen jodi an, ki pran Ayiti yo lage l nan povrete. Yo mete nou nan mizè, yo mete nou nan grangou, yo lage nou nan yon kalamite, kriz politik. Jodi an, gad nan kisa Ayiti tonbe. Yon doum diri pase a 35 dola. Yon galon dlo pase a 500 goud, avèk 10 dola, ki eval 50 goud ayisyen. Pou mouton tibis pou al pou al Dèlma, li pase avèk 100 goud. Mezanmi, pa gen peyi k ap fèt. Si n ap fè peyi, si n ap gen Ayiti vre, si n ap kanpe pou n fè peyi, an nou fè peyi. Jodi an, si yo asepte koupe viza nèg sa yo pou yo pa vwayaje, se paske yo ta renmen pou nèg sa yo chita an Ayiti, pou yo konstwi peyi Dayiti ak lajan ki nan men yo a. Se pa fin fè lajan an nan sou do pèp la, sou do malere, sou do klas defavorize an, pou n al envesti Kanada, n al fè otèl, pou n al fè bèl kay, achte bèl machin, fè pitit nou al etidye, nou menm pitit sòrèt ap soufri. Lè yo te kreye yon mouvman sou Jovenel ki te rele SDP, Sektè Popilè Demokratik. Tout moun te konnen SDP se te André Michel ki te pòt pawòl SDP. André Michel te kanpe sou Jovenel, li te di w konsa, depi gaz la moute, tout moun boule, boule, kraze, brize, boule. André Michel te di, te menm arive di konsa, depi gaz la moute, tout moun kanpe dèyè barikad yo. Li te fè pèp la konnen barikad yo se avni yo. Pèp ayisyen kale je nou. André Michel te di nou barikad se avni nou, jodi a kot André Michel? André Michel ap byen pase. Pa gen ni SDP 1, pa gen ni SDP 2, tout son sèl SDP. Pa okipe ankenn moun k ap ba nou anana pou sizal. Di André Michel e di Nenel Cassy. Di Nenel Cassy se di Gary Balthazar. Se nèg sa yo jodi an, gwoup vòlè sa yo, gwoup gang sa yo ki met Ayiti nan sa l ye a. Kòm mwen te toujou di l, gen 11 fanmi ann Ayiti ki pwisan nan peyi sa. Se yo menm k ap bay zam, se yo menm ki gen kontwòl dwòg, se yo menm ki gen kontwòl lajan. Premye an rele Renold Zip ki se bon patnè Michel Martelly. Nèg sa yo se 2 papa gangstè ann Ayiti. Se nèg sa yo ki bay plis zam nan peyi an, se nèg sa yo ki bay plis bal nan peyi an anndan geto yo. Se menm nèg sa yo ki arive divize Bèlè a Dèlma 2. Nèg yo mete yon konfli de Dèlma 2 ak Bèlè, yo divize Bèlè ak Dèlma 2 pou Bèlè pa ini ansanm ak Dèlma 2. Nèg yo divize Wo Bèlè a Ba Bèlè pou yo wè si yo te ka gen kontwòl Wo Bèlè, pa ka gen kontwòl Wo Bèlè, yo kraze Bèlè. Jodi an mesye gade moun k ap mouri. Gade valè moun yè ki mouri lavil. Gade yon jounalis ki pèdi lavi l anndan yon komisarya Dèlma 33. Anpil militan ap mouri nan moman sa. E gen militan ki pwal mouri toujou. Paske gen militan ki trè visye. Gen militan k ap pran a men goch, k ap rele aba a men dwat. Militan sa yo pral pase inapèsi anndan peyi Dayiti. Batay sa k ap fèt la, se pa batay ni Youri Latòti, se pa batay ni Lanbè, se pa batay ni Ariel, se yon batay ki pral fèt pou n sove peyi Dayiti, pou n sove lòt jenerasyon k ap vini an, menm jan Anperè Desalin te batay pou nou, pou l te libere nou, pou l te retire nou sa n te ye a. Ameriken avèk Kanada tout se sou blòf. Se menm pitit nèg yo. Youri Latortue se CIA, Lambert se CIA, nèg yo ap fè travay papa yo, papa pitit. Sa ka rive, pitit la fon dezòd, papa a kale pitit la. Mèsi, non pa m se non pa m se Katia Pika, Anperè Katia Pika. Tout moun konnen m sou non sa nan manifestasyon Mesye Tèt Mò a, 37 43 43 32, ti nèg Bèlè a. Pra. Mèsi laprès. Mwen menm pèsonèlman, otomatikman ke Lèzetazini, le Kanada, bay rezilta ou ankò bay rezon ki fè ke yo koupe viza Lambert avèk Youri an, si ke nou wè direksyon sa yo di an se direksyon zam li ye, si ke senatè Youri kontribiye nan bay jenn gason zam pou teworize peyi a, yo ta menm dwe pran Youri pou yo arete Youri menm, si sa, si se vre. Si se vre, yo ta dwe pran Youri, arete Youri, fè l pase tout rès vi l nan prizon. Paske antanke ansyen senatè de la Repiblik, Òm politik. Tout moun konnen wòl yon senatè, ki sa l ye? Se lejifere, kontwole pouvwa egzekitif lan, epi e siveye pèsonaj demokratik yo. Sa vle di ke m te ka di se yon djòb pirman politik ke l ye. Antanke yon moun ki t ap fè lwa, k ap pwopoze lwa nan yon peyi, ou pa kapab ap bay de seri de jenn gason zam pou vin teworize pwòp pèp yo ankò, pwòp tèt yo ankò. Sa vle di ke, si ke yo jwenn ke senatè Youri fotif nan zafè zam sa, senatè Youri sipoze fè tout rès vi l nan prizon. De mèm, si yo jwenn senatè Lambert fotif nan zafè zam sa, ke daprè sa, e m te ka di lopinyon piblik ap di, yo di konsa ke se zam, se pou zam yo koupe viza mesye yo. Si se ka sa, si se poutèt sa, ke yo boure nèg yo yon kote pou machin pa frape yo. Ok, men si se pa sa, nou konsidere ke Lèzetazini trè malonèt, le Kanada trè malonèt pou ke jèn gason oubyen Youri Latortue, Lambert ap batay pou yon koz pou chwazi koupe viza l, koupe viza ni Lambert ni Youri. Se avèk anpil amertume ke m ap vizyalize sou tout rezo sosyo yo, mwen wè ke Lèzetazini avèk le Kanada, bon m pa konn si se Lèzetazini avèk yo, men m kwè se le Kanada ki koupe viza prezidan sena, tirè sena Joseph Lambert avèk prezidan pati Haiti en Action an Youri Latortue, e yo menm di ke y ap sezi byen yo. Bon, mwen pèsonèlman, mwen twouve aksyon sa a se yon aksyon kòm etan yon pèsekisyon politik. Rezon ki fè m di sa, poutèt kisa se nan moman nèg yo ap batay pou delivre peyi an, e nan moman sa menm yo chwazi pou yo koupe viza misye. Sa se premye bagay la. Dezyèmman, Lèzetazini poko janm di, oubyen le Kanada poko janm di pou ki rezon yo koupe viza Youri Latortue ansanm avèk prezidan Joseph Lambert. Si se pou zafè dwòg, si se pou zafè zam yo fè sa, yo gen prèv, yo byen koupe l. Si yo gen prèv a lapui. Men, an Ayiti, tout voum se do. Bon, nèg la chwazi, moun nan chwazi fè afè pa l, sou baz ke ou pa nan enterè politik li, ou pa nan, ou pa sou teren politik pa l la, li pa gen enterè nan ou, tout sa l fè w, se bon. Mwen menm pèsonèlman kòm jenn gason k ap fè politik, ki nan klas montant lan, m gen yon lòt jan m wè bagay yo, m gen yon lòt jan ke m konprann bagay yo. Se vre, Youri Latortue, m te ka, m p ap di l pa de prezantasyon, paske si ke, si ke nou fè yon rekapitilasyon de tout lejislati ki pase yo, pou n mete de gran e de gwo senatè, kanmenm fò n mete Youri Latortue. Paske se yon nèg ki gen foug, se yon nèg tou ki gen kapasite, se yon nèg tou bò kote pa l tou e ki fè de pwopozisyon de lwa e ki e lwa e gen nan lwa yo tou ki vote. An tèm de lejifere, an tèm de pouvwa de kontwòl, Youri Latortue se yon referans. M p ap kouri di konsa ke yo gen rezon ou pa gen rezon. Men, an Ayiti, bagay yo plis politik ke yo teknik. Sa ka rive jodi an la, yo koupe viza Youri Latortue, senatè Youri Latortue. Yo koupe viza Joseph Lambert, se yon aksyon politik li ye. Men, jan m di nou an, si ke Yo genyen des preuves à l'appui ki pwouve yo egzakteman ke Youri Latortue nan bay nèg zam, Youri Latortue nan bay, nan pase dwòg, Youri Latortue nan envesti kòb li nan gang, si yo koupe viza Youri, la c'est une autre paire de manches. De même pou Joseph Lambert aussi. Men si ke yo pa jwenn anyen kont nèg yo jiskaprezan, nou di yo koupe viza yo. Men èske yo di pou ki rezon yo koupe viza yo? Yo poko janm bay rezon an. Menm jan Assad Volcy ap antre, ajan imigrasyon di Assad Volcy ke ou pap ka antre. Paske viza w la, li koupe. Al jwenn avèk anbasad amerikèn pou konn rezon an. Men jiskaprezan yo pa di pou ki rezon. Men kounya, si ke n ap fè politik, si ke n ap fè peyi, fò n kesyone de seri de bagay. Paske, yon aktè politik tankou Youri Latortue, non sèlman ki te senatè de la Repiblik, men ki se prezidan pati politik, koupe viza, koupe viza, koupe viza yon pèsonalite politik e piblik konsa, li mande anpil kesyonman. Kesyonman an, nou ka, jan m te di w, li prale sou de teren, li prale sou yon teren teknik, li prale tou sou yon teren politik. Kounya la, èske se pa paske senatè Youri Latortue ap fè yon batay kont Ariel Henry ki koz yo koupe viza l la? Èske se paske senatè Youri Latortue kont debakman blan yo nan peyi a ki koz yo koupe viza l la? Fò n poze yon miltitid de kesyon pou n te kapab jwenn rezilta ke nou bezwen an. Mwen menm, mwen pa chita kot Youri, mwen pa chita kot blan. Mwen jis nan mitan kòm yon sitwayen angaje, yon jèn k ap fè politik, pou m eseye analize, pou m kapab sòti avèk yon konklizyon plizoumwen. Men kounye a la, apre konklizyon kounye a la, apre yo vin bay rezilta, rezon ki fè ke yo koupe viza kounye a la, mwen menm kòm jèn gason m pral tire konklizyon pa m nan pou m di konsa ke, a, senatè Youri Latortue yo byen koupe l paske se yon ak vagabondaj, paske pran zam bay jèn gason pou teworize yon pèp, sa se yon ak vagabondaj. Paske mwen menm mwen viktim de sa tou dènyèman la. Ok, sa ka gen yon 2 mwa la, ke yo fenk sot kidnape m, mwen viktim de sa tou dènyèman la. Men kounye a la, pran zam, pataje l bay jèn gason, sa se yon ak vagabondaj. Men si ke se paske, si ke se pou koz politik yo fè sa, Lèzetazini trè mal ap trè mal aji sitou avèk nèg politik, moun k ap fè politik nan peyi a. Kidonk, se konsa mwen menm Baltaza mwen pèsevwa l, nou menm nou pral fouye plis pou n wè ki rezon ki fè ke yo koupe viza senatè Youri Latortue, ki rezon tou ki fè ke yo koupe viza e prezidan ti rès sena a Joseph Lambert, menm si bò kote pa m daprè tout analiz ke m fè, m toujou di ke Lambert se pa yon nèg ki lejitim anba a. Lambert se pa yon nèg m te ka di plas li anba tou paske manda Lambert fini depi 2021, si ke nou teni kont de sa konstitisyon an di. Si yo te di ke manda Jovenel te fini 7 fevriye 2021, se ke pa Lambert a fini tou, paske konstitisyon an li valab pou 2 eli sa yo. Brèf, se yon parantèz ke m te ouvè. Nou pral gade pou n wè èske mesye yo fotif. Si yo fotif, jan m di nou an, ke lalwa aji, paske yo pa ka arete w koupe viza yon moun sou baz ke l ap bay zam epi tou fin koupe viza l ou pa arete l. Fò w arete l. Paske si ke w di konsa ke se zam l ap achte nan peyi w pou l vin bay bandi. Si ke w di konsa ke se dwòg l ap pase, si w koupe viza l, fò w arete l. Ou pa ka koupe viza l ou pa arete l. Kounye a si w koupe viza l ou pa arete l, n ap tout di ak sa se yon ak purman politik li ye. Nou pral gade pou n wè èske mesye yo fotif. Si yo fotif, jan m di nou an, ke lalwa aji, paske yo pa ka arete w koupe viza yon moun sou baz ke l ap bay zam epi tou fin koupe viza l ou pa arete l. Fò w arete l. Paske si ke w di konsa ke se zam l ap achte nan peyi w pou l vin bay bandi. Si ke w di konsa ke se dwòg l ap pase, si w koupe viza l, fò w arete l. Ou pa ka koupe viza l ou pa arete l. Kounye a si w koupe viza l ou pa arete l, n ap tout di ak sa se yon ak purman politik li ye. Si ke yon viza se yon koutwazi, paske moun nan gen dwa deside ba ou l, li koupe l lè l vle. Men si ke yo jije li bon, nesesè ke yo jwenn nèg yo nan bay geto a zam tout bon, yo sipoze menm arete yo menm. Se la m ye mwen menm. Mentnan, sa t ap yon sinyal pou moun ki nan jan de aksyon sa yo, si tout fwa sa ta rive vre, yo ta arete yo, mete yo yon kote. Sa t ap yon sinyal. Se yon sinyal. Kisa w fè de mwen menm kòm jenn gason, kòm jenn gason k ap vini an? Paske sik politik sa a, li fini. Sik Youri Latortue, Nenel Cassy, Beauplan, etsetera. Sik sa a fini. Paske nèg yo gentan pije tout 35 an yo an deja, li fini. Lè yo te senatè, yo te konseye, yo met tout moun, li fini. Ou santi pa gen bilan tou, pa gen bilan. Zewo bilan, ki bilan nèg yo genyen? Ebyen se bilan ki mete nou la. Ki bilan nèg yo genyen? Paske m pa vin defann X, m pa vin defann Y. M ap pale pawòl peyi. Jodi an la, Youri te prezidan Sena. Se vre Youri se youn nan nèg ki fè anpil seyans. Se vre Youri fè anpil pwopozisyon de lwa. Men kounye a ki bilan? Zewo. Tout pwopozisyon de lwa sa yo, a kisa yo sèvi nou? A anyen. Men kounye a, gade jenn gason ki lage de bwa balanse. Yon peyi, yon peyi ki an sekirite. On ti mamit di, on ti mamit pwa nwa ap vann 40 dola. On ti, on ti, on ti, on ti, on mamit chabon ap vann 30 dola ayisyen nan yon peyi. Kot bilan mesye sa yo? Pa gen bilan. Sa yo te ye? Yo te senatè jiska prezan nan Bètou senatè. Si nèg sa yo fini, kounye a se kreye mwayen bay jenn gason ki ka batay, batay. Bay jenn gason ki ka goumen, goumen. Paske jodi an la, sa fè kèk tan n sou ban. Nou sou ban an. E pa paske nou pa kapab. Nou sou ban paske tout pòt fèmen, yo mete nou deyò.